Toute gloire soit à toi, dès avant tous les temps, maintenant et au siècle des siècles. Si nous sommes présents en ce moment, ce n'est pas parce que nous sommes de bons planificateurs, mais toi, en tant que le grand planificateur par excellence, tu nous as fait grâce et tu connais comment planifier pour le bonheur de tes enfants. Tandis qu'en ce matin, nous allons invoquer ton nom. Que tout soit dit et soit fait pour la gloire de ton saint nom et pour le bonheur de tes enfants. Ainsi, nous te prions au nom de Jésus. Bon sabbat à tous. Et il y a un chant qui disait : Je suis las, rempli de tristesse, mais il me faut avancer. En attendant que Jésus revienne me chercher, j'habiterai dans cette cité qui n'a pas besoin de soleil ni de lune pour l'éclairer. Oui, nous serons vraiment heureux. Et ce matin, je ne voudrais pas parler de moi-même parce que je suis sûr, ce n'est pas moi seul qui est triste. Je dirais mieux, nous sommes lassés et remplis de tristesse aprè tout sa nou wè k ap pase nan mond lan. Men èske nou ka ret kanpe? Fò n avanse! En attendant que Jésus vin chèche nou, se pou n avanse. Sèl bagay ke nou konnen, gen yon jou k ap vini. Tout bagay sa yo gen pase. Nou pa bezwen yon kote pou gen ni lajounen ni lannwit. Men, glwa Bondye va kouvri nou. E pou toujou, nou va avèk Jezi. E n ap di vye grip k ap fè va e vyen, babay. Vye nouvèl, babay. E n ap di babay avèk mond sa a. E nou va avèk Jezi pou toujou. N'est-ce pas yon jou tout moun ap tann? Konbyen moun ki ta renmen jou sa a rive pou yo? M kwè si nou la maten an, se jou sa n ap tann. Se poutèt sa maten m kanpe devan nou pou m di nou gen espwa pou moun ki kwè nan Jezi. Si nou mond ap pati, mond lan ap chavire nan men nou. Nou wè lè swadizan chèf ke nou mete yo, tankou se konplo fè kontre nou, okontrè, se pa fòt yo. Labib di tout bagay gen pou pase. E se sa k fè leson nou te etidye di nan konfli kosmik lan, gen anpil bagay ki pou pase. E menm si moun k ap ban nou pwoblèm lan va atake nou nan pye nou, men ki sa k pral rive l? E pou ki sa k pral rive l? Yon moun ka frape w nan pye, men w ap ka rale pou avanse, pou mache. Men si w kraze tèt yon moun, ki sa k pase? Fini! Akoz de pawòl sa yo, sa fè m kanpe devan w maten an pou m di w, Jezi te soti nan lanmò e li vivan etènèlman. Nou pa gen anyen pou nou pè, se sèlman pou nou fikse lèzye sur le Maître. Maten an, mesaj mwen an, li titre Un appel d'intimité, oubyen yon ti koze an zanmitay. Entimite, nou tout ki la, nou konnen sa sa vle di entimite. Sof timoun piti yo. Ina, quand on parle d'intimité, qu'est-ce que cela veut dire? Sa sa vle di lè w pale entimite, lè w di entimite? An, bay, ou ka bay yon konotasyon selon ou menm. E m ap jwenn, antre tout moun nan, m ap jwenn egzakteman mo a entimite a. Bon, dans le vrai sens du mot, intime, intimité. Yon bagay ki pwòch avè w, avèk yon moun ke w close avè l, ke w kwè l, ou fè l konfyans. Sè Josi, sa w di nan sa, paske m konnen w se ou k ansiklopedi m. Entimite. Se konotasyon. Yes. Men n ap pale de entimite, de bagay ki gen rapò avèk vi prive w. Yes. Yes, private. Se pa yon bagay ou ka pale avèk nenpòt moun. Se yon moun ou fè konfyans. E gen de bagay ou pa ka di moun. Ou konnen sa rive nou souvan, nou fè erè. Paske nou sensè, men zanmi an pa sensè. M pa konn si nou viktim de sa. Paske ou sensè, ou pran moun nan pou yon zanmi, ou fè l konfyans. Ou pale l kè w, nanm ou. Li vann ou. Men nou gen yon zanmi ki pap trayi nou. E li fè nou pwomès. L ap avèk nou dan lè bon kòm dan lè movè jou. Yo di, zanmi sa kòman l rele? Mon sèl apui, sèl ami. Sèl ami fidèl, Jezi. Fò nou di mo yo wi. Wè, lè zan s'en vont, les amis, se Jezi sèl. Sèt ami konè kisa? E sa l ap fè li geri? Epi son kisa e si? E si tout mè lam. Se ki Jezi sèl. Se pwoblèm ou gen frè m avèk sè m, manman w, papa w, madanm nou kouche nan menm kabann. Li pa ka konprann ou. Menm si w di l, li pa ka konprann. Èske nou konnen gen yon chante m vin avè l la? M panse anpil moun kòmanse ap adopte l. Men w konnen l a pral fè yon baton de chevè pou tout moun. Sèl mwen. Kanpe, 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 kanpe. Se ou ak Bondye ki konnen nan kisa w ye. Yon moun kapab kòmsi wè jan w ye, li omwen santi yon ti bagay, men li pa ka travèse kè w. Se sèl ou ki konnen kote w te ye, ki konnen kisa Jezi te fè pou ou. Souvan nou kanpe maten, lè moun yo kanpe devan nou. E anpil moun pran vèsè sa. Nou wè tout moun konn vèsè sa, Matye 28, vèsè 18 e 19. Pou fini chapit Matye 28 la. Men, lè w pale de yon bagay, ou pale de fen l, ou pa pale kòmansman l, ou pa pale de sikonstans lan, pou ki sa di, gen bagay ke w manke konprann. Lè w di sèl ou ki konnen poukisa, se paske w fè yon eksperyans, ou gon kote w te ye, ou gon kote w sòti, e kounye a gon kote w ye. Gen yon kote w ta renmen rive, se sèl ou ki konnen. Pawòl sensè antre zanmi, yon ti koze avèk yon bon zanmi. An nou koube tèt nou pou n envite Bondye patisipe pami nou. Papa, vwasi an se maten, men nou maten an, prezan devan w, kòm pòv, Nou lase, kòm a di, kòm a di le chan, nous sommes tristes et remplis de tristesse, mais il nous faut avancer en attendant que Jésus revienne nous chercher. Kote pou n al abite, kote ki pap gen mizè, ki pap gen bri, ki pap gen pwoblèm, ki pap gen movèz nouvèl. Pou n abite nan yon site ki pap gen trouble. E nou ka va avè w pou toujou. E n ap chante. Alòske, men pitit ou yo ki atriste, ki bezwen pawòl nan moman. Voye yon pawòl pou yo ka gen yon boukannen tann bouyi, paske fò se ou k pou vini pou vin retire nou nan sa nou ye la. Pale nan kè nou e ke pitit ou fè pwovizyon o non de Jezi. Pou w konprann Matye chapitre 28, fòk ou ale, ou li tout chapit 28 la, men espesyalman chapit 27 la, ki pale nou tout sa k te pase. Men fòk nou pa bliye, Lespri pwofesi rann nou gran sèvis. Paske genyen anpil bagay Labib di, men gen anpil bagay se Ellen White nan vizyon ke Bondye revele yo ki ban nou yon pakèt lòt detay. Pa bliye sa m pral di non, Ellen White pa ka ranplase Labib. Pa ka ranplase Labib. Ellen White pa ka avan Labib. Men, lè nou li nan Apocalypse chapitre 19, vèsè 10 dezyèm pati, lè Jan te wè nan vizyon an, li te di, Lespri pwofesi se yon bagay ki temwanyaj Jezikri. Chèche sa pou nou li. Paske sa m ap ban nou la maten an, menm si w wè m kanpe devan w la, m pa gen yon bout papye nan men m. Men tout sa m pral di w yo, m ap ba w referans, e nwa si blan nou kapab konsilte. Donk, lè nou li nan liv ki rele Jezikri, ki pale nou de listwa Jetsemane, se lè nou pral wè pou nou konprann sa k te pase Jezi e avan ke l pral pran pozisyon pou l fè deklarasyon sa. Pa bliye, Jezi te vin sou tè a, li te nan yon misyon. N'est-ce pas vrai? Men misyon sa a, se pa t yon misyon ki te kache. Misyon an, Jezi te vini e l te di egzakteman ki sa misyon li ye, ki kote l ap sòti, ki kote l ap rive, e ki lè fen l ap fèt. Misyon premyè de Jezi, ki sa l te ye? Geri lè malad, bay moun manje, sove, etc. Lè Jezi te vini, ki sa l t ap fè? Li pa t ap mache nan tout Galile, tout kote, geri moun agoch adwat, se pa sa l te fè? Apre sa, misyon Jezi se te egzakteman pou l vin montre lè swadizan nèg ki di yo chèf, Ou pa ka chèf pou se anlè w ye, men si w chèf ou premyèman fò w sèvitè. Paske li te di, chèf yo pa ka nou rete anlè, fòk nou rete atè pou n sèvi moun, etc. E Jezi te vin pou l di mesye yo, jan nou wè n ap kale kò nou, Pa genyen pyè sur pyè ki pap ranvèse, tout sa nou wè sou latè gen pou pase. E li te pale avèk disip yo. Nou konnen, mwen aprè m fin fè tout sa m gen pou m fè yo, kisa k pral rive m? M prale, men ale m pap fasil. Pou verite ke m ap di, pou bagay ke m ap di, gwo chèf yo pap kontan. Yo genyen pou yo arete m, pou yo maltrete m, e jiska rive ki fè sa? Tiye m. Men, y ap tiye m. Sa poko janm fèt nan listwa. Mwen gen pou m pase e m gen pou m soti vivan etènèlman. E se deklarasyon sa ke Jezi te fè, malgre l t ap viv avèk disip yo. Ay, disip yo te santi yo konfòtab. E lè lè a te rive, Sè Albert, Sè Josie, separasyon, son bagay ki di. Nou konn sa? Quand on parle de l'habitude, c'est une seconde nature. L'homme en tant qu'un être grégaire qui dwe viv an sosyete, nou toujou bezwen moun bò kote nou. Nou bezwen afeksyon. Malerezman gen anpil moun ki konnen sèlman se pou bay afeksyon. Tout tan wap di ou renmen l, ou kole sou li etc. Men li pa di w an retou. E pa vre. Fò m ba w, fò w ban mwen tou. M ka ba w 500, ou ka ban m yonn, fò w ban mwen. Fò w montre m love. Tout moun bezwen love. M gen dwa pa ban m kantite ke m ka ba ou. Men ou menm, fò w te nan tèt mwen, tèt mwen pou pase, men fò w montre ke w renmen m. Men malerezman, mwen menm lèzòm, nou toujou vle nou gen pouvwa, tout moun ap pliye devan nou, epi moun k ap ban nou sèvis, etsetera, nou pa respekte yo. Jezi te vini pou l kouvri e kraze sa. E se pou sèt rezon, pitit e moun ki t ap swiv avèk Jezi yo, disip yo te konprann vini Jezi se pou l te kraze mond la nèg t ap kraze yo a, kounye a pou yo menm pou yo vin gen pouvwa, epi pou yo te tabli sur la tè, kounye a pou yo te vin reye. Si sa te fèt konsa, ou konn kisa ki te pase? Kisa k pral vin pase? Menm jan nou te wè lòt nèg yo t ap pran pòz chèf yo. Si wayòm lan te vin etabli sou latè, se menm bagay yo t ap fè. Erèzman, Jezi te di, Mwen, mon royaume n'est pas, wayòm an pa sou tè a. E se sa ki fè, yo pa t konprann. E manman Jan e Jak, fils de Zébédée, yo te menm ap pral fè rezèvasyon, se pou nou wè tandans lòm lan. Pa tout moun ap pale, lè w wè moun ap fè tèl bagay, ki moun sa? Bon, sè Abè ta nan pouvwa, m ta gen sè Frantz nan pouvwa, epi pou m pa konn gon moun sou pouvwa, m al chache kòb m di sè Frantz, ban m yon ti djòb. Se nòmal! Sè Kasandra sou pouvwa. Se nòmal, menm lè sè Kasandra ta bliye m, men si m parèt bò kote l, Tout moun ap jwenn djòb. E se dwa m mal mande sè Cassandra djòb paske li apateni avèk nan menm legliz, se zanmi m. Se pa yon mal sa te ye. Men malerezman, yo pa t konprann sa k t ap fèt la. E sètensi ke lè w li nan liv Ellen White ekri ki rele Jezikri, chapit ki rele Jetsemane, k ap pale de lavi Jezi, Jetsemane, k ap dekri Trajektwa Jezi, ki sa l dwe ye? E nou wè malgre Jezi te anonse tout bagay, men yo pa t rive konprann. E nan listwa sa a, li deklare nou ke lè nèg yo tande yo di yo pral arete Jezi, nèg yo di bobin fil, paske yo konnen Jezi gen pouvwa, pa gen nèg ki ka arete l. Eske n konprann lè nèg yo wè tout mouvman k ap fèt yo, nèg yo pa kwè? Eske nou konprann maten an sè m yo ak frè m yo? Menm Jida k te vann Jezi, li pa t konnen si yo t ap pran Jezi tout bon vre. Nou te konn sa? Paske l konnen misye gen anpil pouvwa, yo p ap ka rive sou li. Men pa janm bliye maten an nou t ap pale nan leson an, li di eskandal la dwe fèt, malè ap rive kanmenm, men malè a sou ou menm. Pa janm pran anyen pou granted, pa pran anyen pou jwèt, depi se mal li ye, fuyez le mal. Se sa ki fè li di, par ta parole tu seras condamné et par ta parole tu seras justifié. Gon seri de bagay pou pa pran chans pou di avèk bouch ou menm an jwèt. Sonje m te di sa yon lè, m preche deja la, m di nou sa. Gen yon moun ki gen dwa pral mouri, epi paske l pase bò kote w, ou di ok, pa gen pwoblèm, sa k fè w cho a, w a frèt. E pa mwen w ap vin wi, etsetera. Epi l rive pi devan la, ou kouri touye l. Ou menm, ou te di l ap cho, l ap frèt. Bon, kounye a se ou k cho, paske ou te di sa k te fè l cho l ap frèt. Epi l mouri paske pawòl ou di. Donk, lè n ap pale, atansyon, paske pawòl gen pouvwa sou lavi e sou lamò. E si nou vle note kote sa, Pwovèb 18, vèsè 21. Gen pawòl gen pouvwa sou lavi. Sa fè m di nou ankò, wè si kèlkeswa moun nan la la ap pwononse vye pawòl kontre nou, se pou nou di l anatèm. Men si li di nou se gran fanm nan non Jezi, si moun nan di nou se gwo sesi, se pou nou di amèn, beni swa Letènèl, nou resevwa. Madanm, mesye, pitit ou ki la a, menm si li gen ti pwoblèm, ou gen ti pwoblèm avè l, pa pwononse bad word. Pa di vye koze sou li. Se pou ou pou ye pou li pou chanje. Pa di ou pap janm anyen. Ou pap dis ou pap dat. Gen anpil timoun ki modi, se mou modi. Wè sa m di nou an enpòtan wi maten. Se la Bib di ke votre parole soit assaisonnée de sel. Akonpaye de grès. Ou pa ka pitit Bondye pou ap pwononse nenpòt vye mo. Gen de lè nou move vre men si nou gentan di l, m sonje manman m te toujou di sa nan edikasyon, li di gen de fwa gen yon timoun ki repete yon vye mo, li dwa chache yon bout sitwon, fason bagay pou lave pou alòske bouch la se pa bouch la an swa malgre yo di kèk fwa bouch la sal Men Matthieu di c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Pawòl la sòti nan bouch ou, men se nan lespri w, se nan nanm ou. Paske lè w di yon bagay, se pa lè a li la, li te nan kè w. Mesye yo twouve yo dan lanbara paske e sa pa ka rive. E lòske mesye yo wè nèg yo debake pou yo arete Jezi, hum, te gen pwoblèm. Aprè avwa arete Jezi, mesye dam, hum, istwa te tris. Pi fò nèg tonbe nan mawon. Paske nèg yo pa t kwè sa. Kounye a si Jezi ki bwa sèch pou nèg yo pran pou mare yo menm ki tap swiv Jezi, tout nèg tonbe nan mawon vre pa rive sou yo paske yo konnen kòman politik ye isit. Paske si Yvon chèf m tap mache dèyè Yvon, yo arete Yvon se disip Yvon m ye kisak pase? Nou pa wè kòman bagay yo ap fèt nan mond lan? Si se patizan Kasandra m ye depi yo konnen m te avèk Kasandra, si yo gen pwoblèm ak Kasandra yo gen pwoblèm avèm tou. Se konsa l ye. E tout fanmi, tout etsetera. Kisa k te pase mesye yo? Tout nèg tonbe nan mawon wi. Tout nèg tonbe nan mawon paske tout nèg pè pou yo pa arete yo. Men tandi ke tout a ekri davans pou enstriksyon nou, paske Jezi pa konn manti. E se sa k fè l te anonse tout sa gen pou rive. E se sa k fè, maten m vle di w, Jan 14, sa son pwomès ki klè pou nou, 1 a 3. Menm si nou wè tout boulvès, nou wè tout koze, nou wè tout pwoblèm, men li di ke votre cœur pa twouble. Kwè nan Bondye, kwè nan mwen. Kote nou ya se an tranzit se pase nap pase. Paske li gen anpil kay nan mezon papa m lan lè. M gen pou m ale. E lòske m va ale. E pa ale konsa al fè vizit wi. M pral prepare pou nou. E lòske m fin prepare, m ap tounen. Kote m pral ye a, se la nou pral ye tou. Sa nou di, mesye dam? Ki gran jou sa va ye? Sètensi ke mesye yo pa t konprann. Tout nèg te nan mawon. Tout nèg konn yo ka sove tèt yo. Men gen yon bagay yo te bliye. Si Jezi nèg yo pran, ki kote nou pran? Èske nou janm egzamine sa? Kèk fwa n ap bat, n ap sere kò nou, n ap kouri pou yo pa pran nou, nou bliye Jezi kòm tout fòs. Bon, menm jan ou pa ka kache Jezi, les forces du monde ou pa ka kache yo tou. Maten an m vini pou m di nou, pwoblèm yo anpil. E yo fenk kòmanse. Men nou pa gen pou nou pè. Nou pa gen pou nou pè. De zye fèmen. Pou nou avanse, paske li di kounye a, kretyen yo k ap mache, nou pa mache pa la vi ki vle di, nou pa vi vle di kote ou wè, zye, etsetera, vizyon. Se pa zye nou ki klere ki fè nou wè kote nou prale, men de zye nou fèmen, se pa lafwa n ap avanse, se Lespri k ap dirije. E nou mèt avanse, nou p ap tonbe nan twou Bondye ap dirije nou. Lè Jezi wè sa, nan tout liv Matye a, li pale kòman istwa l pral pase. Men m vle nou fè yon ti lekti avè m maten an, yon rapèl. E lekti sa ke m pral fè, n ap pran Matye chapit 28 la, ke tout moun li chak vire tounen, pran vèsè 18 e 19. E m pral di w kisa k te pase la a, e ki lè Jezi te fè deklarasyon sa a, epi k ap konplete konesans ou davantaj, etsetera. N ap soti nan Beginning, Matthew 28, verse 1 to 20. M vle, nou menm, ki egzèsis frè Luc fè avèk nou? Frè Luc pa twò konn li. Lè l fòse fini yon bagay lakay li, nan konpreyansyon pa l, li pa vin ban nou l selon konpreyansyon l. Men li vin avèk nou, nou fè lekti a ansanm, epi aprè, pou n wè si nou ka soti a yon konklizyon ansanm. Èske l bon ou l pa bon? An nou li ansanm. Ou konnen? Anpil nan nou pa li, nou pa gen tan pou nou li, kèk fwa nou poko gen vèsè. Men n ap pran chapit sa pou nou li, etsetera. Pa bliye, Jezi te fin arete, yo te krisifye l, yo te antere l. Yon vandredi. Se pa sa? Samdi. Nan vèsè 28 la, li kòmanse konsa. Ann ale anba. M swete nou li pou mwen, silvouplè. Paske tout moun la, menm si nou fin pi fò, se blan nou ye, nou pa bliye ti franse. E okontrè, li byen bon pou nou pou fè egzèsis pou nou pa bliye franse a nou. Oke? Ann ale. E nou pou li. Lè nou ba, li ansanm, ansanm. Men sou screen nan. Men aprè, se aprè le saba. Ann ale. Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre. Kote Jezi te antere a. Vèsè 2. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendit du ciel, vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair, et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et devinrent comme morts. Mais l'ange reprit la parole et dit aux femmes, Vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici, Alelouya. il est ressuscité, comme il l'avait dit. Se li te di sa. Venez, voyez le lieu où il était couché. Et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez. Voici, je vous le dis. Ann ale. Elles s'éloignèrent promptement du sépulcre. Yo kouri ale kite. Kè yo te kontan. Yo kouri al pote nouvèl la a disip yo. E Jezi te vin kote yo, li te rankontre yo. Li te di yo, li te, yo te pwostène nan pye. Pa pè. Vèsè 9, 11. Quelques hommes de la garde entrèrent dans la ville et annoncèrent aux principaux sacrificateurs tout ce qui était arrivé. Ceux-ci, après s'être assemblés avec les anciens et avoir tenu conseil, donnèrent aux soldats une fort somme d'argent, en disant, Mantò. E, Si le gouverneur nous rapèzerons et nous vous tirerons de peine. Les soldats prirent l'argent et suivirent les instructions qui leur furent données. Et ce bruit s'est répandu parmi les Juifs jusqu'à ce jour. Les 11 disciples allèrent en Galilée, que Jésus leur avait désigné. Quand ils le virent, ils se prosternèrent devant lui. Mais quelques-uns eurent des doutes. Ok. M kwè tout moun ki li la, nou wè, nou pa konprann sa k pase la. Aprè yo fin mete Jezi nan sepilk la, nan premye jou de la semèn, aprè saba, men se sa k fè chak jou m toujou kanpe la pou m pran defans fanm yo. E fanm yo toujou di yo k pi lach. Men lè m fè listwa, m wè nan tout gwo evenman, tout nèg mawon se fanm yo m toujou wè ki kanpe. Paske, aprè tout bagay, se fi yo ki t al gade kote Jezi te antere a, pou yo wè ki sa k pase. Men malerezman, lè yo rive, malerezman, erezman, yo wè gwo wòch kote nèg yo te mete, te kondane l la, wòch la sòti. De men nan tèt. Medam yo di, bon, yo pran kò mèt mwen an, etsetera. Sa k te pase? Gen yon anj ki parèt, ki di, Medam, nou pa bezwen pè. M konnen se Jezi n ap chache la, sila k te kouche anndan la. Li soti vivan nan lanmò. Alelouya. Nou pa bezwen pè. Nou mèt ale, al di disip yo, li vivan. Aprè medam yo ale, yo avanse, e yo vin rankontre Jezi. Jezi di, oke, pa gen pwoblèm, al di lòt disip yo, se pa la n ap kontre non, m ap tann nou nan Galile. Kisa n wè nan vèsè a? Gad yo ki t ap veye bagay la, nèg yo tèlman pè, y ap tranble, nèg yo soti pou yo kouri, pou etsetera. Anj lan di, nou pa bezwen kouri, mesye. Kounye a la, nèg yo pè pote nouvèl la bay gwo chèf yo, paske kòman nou fè ba w veye yon nèg, yon nèg k ap bay pwoblèm, pou l la, pou l soti pami nou pou nou pa wè l. Kote nou te ye? Se dòmi nou t ap dòmi? Kounye a, nèg yo fè mantò, mezanmi. Yo egzije nèg yo. Yo di nèg yo n ap ba w gwo, gwo, gwo bout tonton lajan. Pou nèg yo di kisa? Kisa pou yo di? Se pandan n ap fè yon kabicha. Epi nèg yo vini an fòs. Yo vòlè kò a. Epi, m panse pandan nèg yo ap di sa nan konsyans yo, m ap gad figi nèg yo. K ap pale yon bagay yo pa konnen. E yon pawòl, nèg ki leve soti vivan an, li te anonse, anpil moun pa kwè. Nou konn ki istwa ki pi bèl? Lè yo rive kote nèg yo te ye, yo te nan kache, yo t ap priye. Èske nou sonje ki sa k te pase lè yo frape pòt la pou yo vin di yo Jezi leve? Ki sa k te pase? Nèg yo te pè! Lè yo vin pale yo de Jezi ki sesi sela, nèg yo te di non pa gen bagay konsa, se ka pran bon fantòm. Pa gen bagay konsa. Okontrè, yon nèg k ap kache pou l kouri, epi ki tande yon lòt move nouvèl, olye pou l bese tèt li deyò, se rantre l ap rantre pi fon. Paske se pa bagay tout nèg pè. Jezi e Mari avèk lòt yo di, Non, Mèt la reveye, li pa nan tonm lan. Li gen randevou avèk nou. Ki kote ankò? Galile. E nou nan Galile tèt dwat. E sètensi ke te gen yon bagay ki te pase avan. Gen yon bagay ki t ap dewoule nan sèn nan. Gen yon pakèt moun ki pa t konprann. E Jezi, nan konvèsasyon entim li avèk Papa l, kounye a l pral revele yon bagay ke mwen, ke ou, nou pa t konnen. E se sa li rive egzakteman nan vèsè 18 la. Lè tout moun vini, yo rapwoche, yo chita devan l. Epi li di, Jésus s'étant approché, leur parla ainsi. Leur ranplase ki moun? Jezi avanse, li vin pale avèk kounye a. La, gon bagay. Si kounye a, li vin di, Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Nou menm ki te konn pi fon ti lekti. La, montre Jezi te limite. Tande, m vle nou konprann wi. E sa k te dwe fèt la, sa k ta pral pase a, Jezi pa t ka fè anyen. Men kounye a, piske misyon l fini, li fin ranpli misyon l, li sot nan syèl kounye a, yo byen papa l nan konvèsasyon avèk papa l, kisa l di yo? Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Nou wè pwen. E kounye a kisa l di? Li kounye a ale, nou konnen son fòs li ban nou pouvwa pou n ale avèk otorite, pou n al fè tout. E kisa nou dwe fè yo? Batize yo nan non Papa a, nan non Pitit la e nan non Lespri Sen. E pou nou fè kisa? Apre pou n anseye yo, ap obsève tout sa ki ekri ke sa m preskri nou. E si nou fè sa, kisa k ap pase? M ap avèk nou chak grenn jou nan mond sa, jiskaske mond lan fini. Kisa nou di? Bon, mezanmi, ki pwoblèm pou m gen la mwen? Ki pwoblèm pou chak la? M konnen se imen nou ye. Gen bagay ki vin sou nou menm kote a nou menm bliye Bondye. Men aprè mezanmi, fò nou pran fòm kò nou pou nou di, bagay sa yo te pase deja. E Jezi te di yo pase. E li di men sa k te pase avan. Gen pou repase ankò. Men pran kouraj. Mwen venki lemond. E n ap etidye konfli ki genyen la mezanmi. Entre le bien et le mal. E fò nou pa bliye. Se Satan ki prens sou latè. Nou bliye sa? Ce monde des ténèbres. Mezanmi, chak fwa, si nou wè menm lè w ap pran wout la pou vin legliz, Satan pa fè w fè aksidan, Satan pa fè w pran yon pakèt direksyon. Gen moun nou wè ki pa ka vin legliz la la, se pa fòt yo non. Yo mare wi. Lè ou fòse tèt ou pou wè ou pou vin la, se yon gwo gèrye, ou ranpòte yon grann viktwa pou vin onore sa. Ou pa wè lè pou al travay, lè pou al fè tout afè ou fòse tèt ou pou vini. Men kan pou vin legliz ou mare tankou krab, w ap dòmi, etsetera. Se Satan. Paske konnen se pou w vin la. Depi w vin la, ou p ap sòti jan w te vini an. E w ap jwenn yon bagay. Se petèt sa maten an, m pral tèmine mesaj mwen an avèk yon chante ki gen de pawòl ladan l. E pandan m ap tèmine mesaj la, mwen pral, nou pral ansanm rasanble pou nou fè yon priyè pou manman Olguine. E nou pral fè yon priyè pou manman Blondina, ke nou te pale nou deja pou fanmiy nan. Manman soti nan yon tèrib operasyon, malgre te gen kèk ti konplikasyon, men jiskaprezan Dye fè gras. N'est-ce pas vrai? Men pou nou montre gratitid nou, nou te priye deja. E fò nou pral di Bondye mèsi pou yo, e pou Bondye kontinye avèk tout fanmiy sa. E nou pral priye pou tout moun ki absan, kèlkeswa kondisyon ki fè absan, pou Bondye, pou Jezi vire bagay yo. Pafwa nou soufri se paske nou blese Sentespri la. E se poutèt sa Jezikri avan l t ale, l te di, il est préférable, byen ke nou pa t dakò l ale, paske l te abitye, men, li te di, si m ale l ap pi bon pou nou. Paske mwen m pa t ka avèk nou tout kote, men Lesentespri ap avèk nou tout kote. Maten an, m vle di nou sa. Malgre nou wè tout pwoblèm ki gen nan mond lan, pa bliye Lespri, Lesentespri la. E byento, trè byento, Jezi gen pou vin delivre nou. E n ap di babay avèk tout traka. M ap wè Josie k ap vole tankou yon ti zanj. Sè Frantz, Sè Albert k ap fè vizyon la je klè. E chak moun ki la, paske pou sa nou konnen nan mond sa a, nou vle ale. Men sèlman m ap tèmine konsa, Jezi di nou pa ka presipite. Paske lè l t ap priye a Papa l. Li di, Papa, m pa ka devanse w, paske m pa priye pou w retire yo nan mond sa avan lè. Men annatandan le gran jou, w ap prezève yo, paske jou a ap rive pou delivre yo. M swete avèk vous tous qui êtes ici présents ce matin. Konprann, le Saint-Esprit est là, e l ap kontinye nan tout verite, kèlkeswa lè van e mare. Fè Jezi konfyans e viktwa nou asire. N ap mande avèk nou tout kòm nou pral fè yon priyè. Si nou santi se yon nesesite, m vle fè yon chenn. M raple m yo te di yon papa ki t ap mouri te kite 3 timoun, men nan byen ke l te kite pou yo, yo, Li mande pou yo ini. Si yo separe byen yo pa ti mòso, tout moun pral pèdan paske tout bagay pral etsetera. Kisa l te fè? Li te fè yo chache 3 bon fwèt oubyen 3 ti kòd oubyen 3 kòd. Li te fè yo redi kòd la, yonn pa yonn, apre anpil fòs, yon kòd kase. E li te redi chak kòd yo separeman, yo tout te kase. Men ki eksperyans ki li te fè? Li te di, mete tout 3 kòd yo ansanm. Pou yo ap rale kòd yo, yo te fè anpil efò, men kòd yo pa t ka fòse. Nou pa pral di tankou lòt la, tankou nèg yo fè politik, ki di yon sèl nou fèb, ansanm ansanm, yo se lòt bagay. Men nou menm n ap pran pawòl sa pou nou di yon sèl nou fèb, men ansanm ansanm nou se yon fòs nan Jezi. Si nou santi nesesite, m pral fè priyè sa pou moun yo e pou nou, pou nou tout, paske move moman ap vante nou. Pou nou konnen Lesentespri la, kèlkeswa sikonstans lan, e Jezi ap pran pozisyon pou nou. Mete nou debou si nou vle. E si nou te vle, m t ap fè yon chèn, wi. Paske m pale de chèn nan, li gen yon enpòtans. Tout glwa se pou ou, Senyè. Tout glwa se pou ou, Senyè. Nan syèl yo, sou tout tè a, ou merite glwa. Wi, se yon moun ki fè sa pyès moun poko janm fè. E ou pwouve sa deja. E jiskaprezan, pa gen yon moun nan monn lan, kèlkeswa, kèlke gran ke swa te nonm, Jezi se tout bagay pou nou, li pi gran. Maten an, Senyè, ou pale avèk nou, ou montre ki pouvwa ke w genyen. Si avan, si nan moman sa nou ta vle doute de ou, men ou sot aprann nou, nou pa gen dwa pou nou doute paske ou gen pouvwa depi nan syèl la sou tout tè a. Nou gen yon memwa ki kout. Pou sa w fè pou nou deja, pa gen anyen ki ta ka vin devan nou pou fè nou pè. Men nou toujou bliye. M ap mande w Senyè pou ban nou yon memwa ki plizoumwen, hein, prezan pou nou pa kouri ap bay tèt nou pwoblèm pandan se tan delivrans nou avèk nou, li la. Lesentespri a la, se sa nou sot tande. Nan gwo van, nan gwo moman difisil, nan pwoblèm, nan pawòl k ap pale dwat e gòch, agoch adwat. Le Sentespri è la. Maten aprè ke nou fin tande tout sa nou fin tande yo, nou te santi nesesite pou nou fè yon chèn, pou nou entèsede pou tout moun ki an difikilte, pou tout moun ki absan, paske nou gen anpil moun ki an difikilte, se pa kantite moun sa konn legliz la. E nou pa san savwa ke ki rezon, ki motif. Anpil nan nou, gen moun ki ap di, ah nan, moun yo pa gen lafwa, yo pa dis, yo pa dat. Nou pa ka di sa. E sa k fè disip yo t al mawon, tout moun te kouri al sere, li te fèt deja. Si di tout sa k te pase avan ap rive ankò, se kounye a moun pral kache. Men sèl bagay nou dwe priye pou yo. Paske lè yo kache, se pa paske yo pa renmen w, men se feblès, yo manke lafwa. Se poutèt sa, le chant 160 di, Si le péril augmente, parce que tu restes notre attente. Se ou k ap fè yon bagay pou nou. Pandan n ap priye pou tout moun ki absan, tèlke bèje legliz la, nou sipoze priye pou yo. Rachel Princivil, pou dè rezon ke tout moun konnen, li lakay. E Mak, premye ansyen legliz la, madanm li, yo pa la. Pou yon rezon ke w konnen. Men nou konnen, kèlkeswa distans ki separe yo, men Lesentespri la. Lespri konekte tout kote. Men nou vin tèmine priyè a la, se pa paske nou ka fè w dè enjonksyon paske ki dwa nou pou nou pase w lòd. Men se ou ki di, mande! Fwape! E ki demand? Men pou ki sa pou m fè m pa mande? Ou di pou m mande pou m pa mande. M pa bezwen konnen m ap resevwa. E nan demand yo ou di gen 3 repons. Wi, non, tann. Enben, n ap tann. N ap tann. Nou plis vle tann tan ou di nou non. N ap tann e nou konnen li pa janm two ta pou. Manman Walgreen ki fin pase yon kantite de tan, lespwa te soufle paske li te vin pale, li t ap mande menm pou l kite lopital la pou vin lakay li. Aprè de twa grenn jou pase, li vin tounen pi mal kavan, e a tèl ansèy, lèzòm pwononse, li genyen 24 a 48 è pou viv. Sè Josie sot priye ki pat vle priye men lespri montre se li ki mèt li la, li sot di de koze la pou raple nou ke se ou k Bondye, rien n'est impossible à ou. E m pral site yon grenn bagay ke l di. Se pa moun ki vivan non ou resite. E se pa moun ki mouri yon jou ou resisite. Laza te fè 4 jou. E poukisa l te kite fè 4 jou? Paske nan tradisyon, si yon moun te mouri, se aprè 4 jou, 3 jou, 4 jou pou yo konnen pou l mouri tout bon vre, si l pa p resisite. Piske lè gètè ki te la, nèg ki t ap konbat Jezi, lè l te resisite ti nonm lan, pitit Yaris la, yo te di l pa t mouri. Jezi di, m pral montre w se mwen k Bondye. Li mawon lè y ap chache l. Pou l te vin fè mirak sa, pou l te fè konnen avan l pa t genyen, pandan se li k la e detènite an etènite se li k ap Bondye. Si l te fè sa pou Laza, l ka fè l pou manman w l genyen. Si l te fè sa pou Laza, l ka fè l pou kèlkeswa yonn nan nou la ki an difikilte, m pa konnen si pou. Bondye pa gen patikilarite, Bondye pa gen preferans. Okontrè, nou chak Bondye gen yon bagay li pral fè pou nou ki diferan de sèl dèzot, pou nou chak gen yon temwanyaj ki separe, pou nou konnen Dye a se yon Dye ki inik pou chak moun, paske se yon eksperyans pèsonèl. Senyè, anpil boulvès wi nan mond la aktyèlman. Legliz trakase, legliz boulvèse. Nou plen anpil. Malgre nou gen de dirijan k ap kwense nou. Yo pran lajan nan men nou, nou di yo lajan, nou fè yo chita anlè, nou menm nan ba. Yo pa panse avè nou, Senyè. E lè n ap tande nan nouvèl, nou konnen gen legliz, gen asosyasyon dè zegliz, lòt denominasyon ki pote plent devan yon jij ki di privacy nan konstitisyon amerikèn, yo pa bay moun dwa pou ap rantre legliz pou fè yon seri de koz. E gen yon jij ki kòmanse reponn yo pou moun yo sispann nwi moun yo lè y ap vin priye Bondye. Men kote chèf an nou yo? Men sèl bagay ke nou konnen le Sentespri la. Menm lè nou pa gen moun ki pou di anyen pou nou, menm nou pa gen moun ki pou entèveni pou nou, men Jezi la. E Jezi gen pou l frape pye l pou di arete ke je suis Dieu. Je domine sur la nation. Je domine sur la terre. Et si Letènèl est avec nous, n ap ki anyen pa gen kont. Maten Senyè nou pa bon, nou pa diy. Priyè sa nou reklame l avèk padon peche nou. O non de Jezi. Pou le non de Jezi. E dan le non de Jezi. Li ki vi e ki rèy o syèkle de syèkle. Amen. Tout glwa Oh, se pou ou, Senyè. Tout lanati.